Majorite moun k ap bay konsèy sou teknik vokal toujou di nou pa imite lòt atis paske li p ap bon pou nou. Èske sa yo di a se li ki bon oubyen èske yo pa fin di nou tout bagay nèt? Jodi a se sa ke nou pral wè nan videyo sa. Nou pral wè èske li bon ou pa pou on chantè li imite lòt chantè oubyen lòt chantez parèy li. N ap pran on kout poz, n ap tounen kounya letan ke moun ki poko abone a chanèl la abone ak chanèl la, moun ki abone deja kapab hype, like oubyen gentan mete on kòmantè pandan ke nou pral pran poz la epi n ap tounen kounya. Billy Wow. Billy Wow. Billy Wow. Billy Wow. Back. Bonjou bonswa tout moun, se Billy Lilit ki rantre lakay ou, ou ka rele m Billy Wow paske nou wow e tout sa n ap fè, nou fè li wow. Jodi a nou vin debat sijè sa ansanm, èske li bon ou pa pou yon moun imite on lòt atis oubyen yon lòt chantè parèy li. Sitou si w ap fenk kòmanse, ou dimwens ou nan nivo entèmedyè, imite kapab on trè trè bon bagay pou ou. E kite m di tou, moun ki di pa imite yo, yo gen on rezon ki fè yo di pa imite. Men, jan m te di w la, m pa kwè yo di w tout bagay sou kesyon pa imite a. Anfèt, imite on lòt atis se on bagay ki trè trè bon ke li ye. Ki avantaj ki genyen nan sa lè w imite on lòt atis e ki atis pou imite tou? D'entrée de jeu, m ap di w li bon pou imite on atis ki bon vre, ki konn chante vre, ki pa genyen de movèz abitid. Une fwa ke w chwazi atis sa oubyen atis sa yo pou w kapab imite, li pral pèmèt ke ou gon zòrèy ki antrene. Sa kapab petèt sonnen bizar pou nou, men kite m di nou ke zòrèy mizikal se yon bagay ki ekstrèmman enpòtan nan mizik. E sa m ap di nou la, yonn nan kategori moun mwen konnen ki kapab eksplike nou sa byen, se moun ki pwodui mizik yo, pwodiktè yo, moun ki konn mikse mizik. Si zòrèy ou pa antrene byen, ou p ap ka fè diferans ant efè sonò yo. Si zòrèy ou pa byen antrene, gen de nyans ou p ap ka repere lè on moun ap chante. Se poutèt sa li bon anpil. So, si ou imite on atis ki bon, on atis ki deja nan on nivo ekstraòdinè nan chante, w ap antrene zòrèy ou. Sa e premye bagay li fè pou ou. Dezyèm bagay li fè pou ou, li fè w vin pi teknik. Gen bagay ou gendwa pa t ka fè l. Lefèt ke moun nan gentan fè l, se kòmsi l fè on wout pou ou, li fè on chemen pou ou. M sonje lontan lekòl Ayiti, gon bagay ke nou te konn fè, nou te konn leve desen. So nou pran desen an, nou mete l pa anba, epi nou mete on fèy blanch sou li. Gen moun ki konn itilize lòt bagay, tankou lwil, etsetera. Men, pafwa ou konn ka wè l otomatikman, ou jis depoze fèy blanch lan sou desen an, epi desen an pa anba, ou wè kòman desen an ye, epi w ap fè l, li vin fè kòmsi ou te on moun ki te vrèman konn fè bon jan desen vrèman. Ebyen, se wòl sa a sa jwe lè w imite on moun. Li vin pèmèt ke w pi teknik paske tout teknisite ki genyen lòske moun nan ap chante nan on chante byen detèmine, ebyen, lè w al eseye pratike l epi w vin ka pratike l, li pèmèt ke w vin devlope kapasite teknik sa a ke petèt ou pa t genyen anvan lakay ou. Yonn nan lòt byenfè ankò ke imite lòt atis genyen, se ke li pèmèt ke w kapab eksplore vwa w. Eksplore vwa w, men eksplore vwa w avèk yon sètèn limit. Nan imite lòt atis, w ap vin konnen ki kote vwa w ka rive, w ap vin konnen ki tesitur vokal ki bon pou ou, ki atis ki prèske chante nan menm tesitur ansanm avèk ou. Se yon avantaj ankò ki genyen lè w aprann imite lòt atis. Donk, imedyatman ke w wè tesitur la pa bon pou ou, ou p ap kontinye fè l. Men si ou wè ke atis la chante nan yon wotè, nan yon range ki bon pou ou, ou gen tout dwa w pou eseye imite atis sa. Epi dènye bagay nou gen kòm avantaj lè w eseye imite yon lòt atis, ebyen sa se yon sous pou enspire w de kisa w ka fè nan mizik, kit se yon fason ki teknik, men tou nan kesyon ekri mizik tou, paske anpil nan nou, nou poko konnen kòman pou nou ekri yon bon mizik oubyen nou poko ka ekri yon mizik ki ka fè siksè. Men lòske nou imite lòt atis ki deja gen siksè avèk vrèman chan ki vrèman bon, sa kapab vin yon sous denspirasyon pou nou. Donk, imite a an swa, li pa fòseman movèz. Men kounye a la, nou pral wè pou ki rezon ou bezwen fè yon bòn imitasyon. Jan m te di a, lè w ap chwazi, fò w chwazi kiyès ou vle imite. Pou ki rezon li bon pou fè yon bòn imitasyon? Paske si w pa fè yon bòn imitasyon, ou fè yon movèz imitasyon, sa k pral rive, ou pral pran yon seri de move abitid, move mani oubyen teknik ki pa mache lakay yon lòt atis oubyen defo yon lòt atis gen nan vwa l, epi ou pral pran yo nan kesyon imite. atis. Donk, fòk ou trè pridan. Sa ka rive w imite yon atis tou, men ou trè pridan avèk defo ke atis la genyen jan l chante. Ann di pa egzanp, ou konn yon moun ki chante byen, men moun nan gen yon kote l rive li trè nazal pa egzanp. Ou pa pral, paske w ap eseye imite moun nan oubyen w ap entèprete chante moun nan, epi kounye a la, ou pral fè menm bagay ansanm avèk moun sa. Donk, chwazi swanyezman kiyès n ap imite epi fè yon bon imitasyon, se sa ki kle a nan kesyon imite a. Men kounye a la, ki danje ki genyen lè w fè yon movèz imitasyon? Men kèk bagay ki karakterize daprè mwen menm yon movèz imitasyon. Se lè w ap eseye fòse vwa w rive nan yon limit ke vwa w pa ka rive. Imedyatman ke w ap fè sa, se kòd vokal yo ke w ap abime. M sonje depi lè m t ap kòmanse chèn sa, m te fè yon videyo sou kòd vokal oubyen pli vokal pou m te montre kòman yo fonksyone, pou m te montre ke yo konn gen dega k fèt ladan yo. Gen de gran atis n ap gade jounen jodi a nou konnen ki pa ka fè yon bon pèfòmans live. Depi y ap chante ou tande vwa yo anwe, vwa anwe a pa janm pase. M panse se repetisyon k fè sa, anpil nan yo kòd vokal yo gentan eksploze, yo pete. Gen bagay yo pa ka fè ankò paske yo te gentan fè yon efò ki twò enòm avèk kòd vokal yo. Donk, li ekstrèmman enpòtan pou nou fè yon bon imitasyon, pou nou pa fòse vwa nou lè n ap imite, pou nou pa kopye move teknik, move abitid ke yon lòt atis genyen. Dènye bagay m kapab di kòm danje ki gen nan imitasyon pou nou fè atansyon avè l, se ke pafwa gen moun ki kòmanse imite epi ki rete bloke nan imitasyon an. Non, sonje ke imitasyon an li pa dwe tounen sèl sa w ap fè. Donk, lè w kanpe nèt w ap fè imitasyon, imitasyon, ou pa janm fè afè pa w, ou pa janm jwenn orijinalite pa w, ki sa k pase? Ou vin tounen yon senp kopi, oubyen ban m di w vin tounen vèsyon bò katedral atis sa a. Donk, m pa kwè ke se modèl atis sa yo ke nou menm nou vle tounen. M pa kwè ke se modèl atis sa yo ke nou menm n ap chèche ye a. Men m panse ke nou vle vin des artistes ki endepandan, des artistes ki kapab kreye, des artistes ki kapab vin avèk nouvote, des artistes ki kapab fè moun reve atravè de orijinalite ke yo pote nan zèv yo. Zanmi m yo, m te kontan anpil pou m te la ansanm avèk nou. Se yon plezi pou mwen chak lè m kapab la ansanm avèk nou pou pale mizik epi pou nou pale de teknik vokal. M toujou di sa, si w bezwen èd, mande èd paske nou la e nou dispoze pou ede kèk grenn moun avanse avèk karyè yo. Zanmi m yo, m kontan anpil. M ap kontan wè anpil nan kòmantè la. Kisa w panse? Èske ou menm ou konn abitye imite moun? Kisa w remake lè w imite moun? Èske w remake gen chanjman? Èske w remake ke li pa bon pou ou? Bay yon temwanyaj de kòman imitasyon te ede w nan debi de karyè w. M kontan anpil pou m te la avèk nou. Kenbe fèm pa moli. Ke Bondye beni nou, ke Bondye pwoteje nou. N ap wè byento sou chanèl Billy Lilith pou nou kapab kontinye pale mizik, pou nou kapab kontinye ba w teknik vokal pou w kapab vin atis ke ou menm ou reve a. Ale, tchaw tchaw!